Manman m vin kote w la, m gentan konnen m deranje w, men ou gentan konnen depi m gen ti pwoblèm mwen se nan kò w pou m vini, m pa gen yon granmoun m ka rele pou m mande konsèy, se sèl ou menm m gen ki ka fè m ri. Non, pa gen pwoblèm, ou mèt pale, m la pou ou. Mwen gen yon mari manman, li pa kòmsi li la, men l pa konnen lè m nesesite yon bagay pou l ban mwen. Li toujou vle tankou lè m bezwen kòb, se mwen menm ki pou mande l. E mwen m pa renmen mande moun kòb paske imajine w si m se fanm ou, ou sipoze met nan tèt ou, si m bezwen achte yon bagay fò m ka achte l, e pa tout sa m bezwen pou m ap mande w li, li pa fè sans. Li p ap travay? L ap travay manman, li gen kòb e l gen anpil kòb l ap travay. Solisyon an la. Yon senp ti bagay. Depi w wè nèg la ap travay, li pa konnen pou ba w kòb, se ou menm ki pou mande l, m ap fè w fè sa trè fasil. Ok manman. Ok. W ap pran yon 5 goud oubyen yon 10 goud, m pa konnen 25 goud, kòm m pa t gen 5 goud nan pòch mwen la, pou egzanp, wi, m ap montre w kòmsi yon monnen, yon monnen pou pran. W ap pran monnen, li ka yon 25 goud. M gen 5 goud la montre w li, men li ka yon 25 goud. W ap achte yon ti sik wouj, epi w ap griye l nan sik la. W ap griye l, w ap griye l epi w ap site non l, w ap griye l, w ap site non l, w ap griye l. E apre sa, menm si w wè 5 goud la nwa, nan pandan w ap griye l la, ou pa bezwen enkyete w de sa. Epi lè w fin griye l, li fin byen griye, epi w wè l parèt yon ti jan nwa, oswa foule l. Ou fè l yon ti jan vin parèt klè pou yo ka pran l. Ok. W ap mete l nan pòch misye. Oubyen ou ba li l nan yon kòb, yon jou l ka pral travay, li pa gen kòb machin, ou ba li l. Depi se li ki itilize l. Men bat pou l itilize l, pou l pran l nan men w sèlman. Li te mèt achte bagay avè l, li manje, li mete l nan kòb li, nenpòt sa l fè avè l ou pa bezwen konnen. Depi se li ki grate l, epi ba l itilize l. Apre sa w a di m kòman bagay yo ap mache. Tout kòb, depi l travay kounye a l ap konnen w nesesite. Men sik la manman, kisa pou m fè a sik la? A sik la pa itil anyen ankò, se kòb lan ki enpòtan. Kòb monnen an, monnen pou li ki enpòtan, w ap annik griye l nan sik la epi ou kite l byen griye epi w ap site non l, ou konn sa pou mande, w ap mande sa w gen bezwen, sa w bezwen, ou konn pou kisa w la, w ap mande kisa w gen bezwen epi w ap griye l, griye l, griye l, epi apre sa ou vin kòmsi si w wè yon ti jan gen ti bagay nwè sou li ou ba yo retire l epi w lage l nan pòch li. Oubyen w ba li l nan yon kòb bagay ou kite l la ou ba li l. Depi se li ki itilize l, li peye machin, li manje l, li fè. Men bat kòmsi pou l pa gate l nan yon, kòmsi pou l ba ou l ankò. Se li menm ki pou itilize l. Apre sa, depi l travay, m panse l ap ba w kòb la, l jere tout bagay, l ap konn tout bagay ou gen nesesite. Dakò manman, mèsi anpil. Pa gen bagay sa ankò afè gason, w ap travay ou pa ka jere fon, pa gen bagay sa ankò. Wi misye gen kòb manman, sa vle di l vle se mwen menm ki pou mande l. E mwen menm m pa renmen mande moun. L ap jere w byen kounye a, l ap jere w byen. Depi l travay, l ap wè kòb lan se kòmsi wè sa vle di ou achte pòch li la. Depi l travay kòb la se ou menm l ap vin jwenn. Ok manman, l ap ba w kòb tout bagay, l ap konn lè w nesesite ok. Mèsi anpil wi manman, m pa rete non m ale wi. Pa gen pwoblèm, nenpòt.